Zanmi m, fanmi m, chèn YouTube Projet Mag, jodi a se yon gwo okazyon pou nou menm pou nou kapab prete salitasyon Papa Bondye a pou nou kapab voye l lakay ou. M ap salye tout moun an jeneral ki branche nan lè sa a sou chanèl nou an ki se Projet Mag. Nou vini ansanm avèk videyo sa a kote ke nou pral prezante konsèy sou lafanmi. Ok? E avan n ale pi lwen, n ap pwofite okazyon an pou nou di w pa bliye abòne sou chanèl la, peze pous la pou kapab ban nou yon like, epi peze bouton subscribe la pou kapab abòne, peze ti klòch la, w ap ka jwenn tout videyo ke nou ap poste sou chèn sa a ki ap bay anpil bon bagay ki se Projet Mag. Avan nou antre nan sijè nou jodi a, n ap tou di w ki sijè ke nou pral debat, se kote ke nou pral pale w sou 7 bagay ke w dwe evite nan fanmiy lan, lè ke ou gen fanmiy, ou dwe evite sa yo pou yo pa koze pwoblèm nan fanmiy lan. Avan nou debat sijè a, n ap pran yon ti poz, n ap retounen ankò. Ok, zanmi m yo, nou retounen ankò pou ke nou kapab debat sijè nou, kote nou genyen ribrik konsèy sou la famille, ou branche la sou Projet Mag. N ap mande pou ke ou kapab abòne a chanèl la, se trè enpòtan pou kapab toujou jwenn ti konsèy sa yo, e pou kapab jwenn lòt bagay ankò, gen anpil bèl bagay Projet Mag ap mete deyò. Ok, n ap demare dirèkteman nan ribrik pa nou. Ribrik la di konsa ke 7 konsèy ke ou dwe genyen lakay ou e 7 bagay ke w dwe evite. E se 7 bagay ke w dwe evite ki kapab rive anndan fwaye a. Ki 7 bagay ke yo ye? Premyèman, premyè bagay pou evite, si ke ou se yon moun ki ap travay anndan biwo kèlkonk, ou gen dwa yon moun tou ki travay nan lòt enstitisyon, sa depan. Fò evite vini ansanm avèk travay biwo yo anndan kay la pou kreye tan pou fanmiy la, paske fanmiy se baz tout yon sosyete. Se pou pran anpil prekosyon, pa vini ansanm avèk lòt travay anndan kay la. Sa ka rive ou fè l yon fwa, men pa pran kontinite pou ap fè l chak tan, epi pou enpeche bay tan a fanmiy lan. Sa vle di, ou menm ki gen yon fwaye, depi ke w ap pran travay w ap vini ansanm avèk li, ou ap manke tan. Ou te deja sot nan biwo deja, lè ke ou anndan kay la, ou pa yon anplwaye de bòs la, men ou menm ou se yon manm nan fanmiy lan. Fò w toujou prezan lè ke fanmiy lan gen bezwen pou ou. Dezyèm bagay m ap di nou, si ke ou se chèf, ou di mwens ou gen dwa polisye, ou gen dwa nenpòt fonksyon ke w okipe nan enstitisyon leta yo, ou pa chèf anndan kay la. Ou pa yon otorite anndan kay la. Si w se polisye, zam ou pa dwe sèvi anndan kay la. E si ke ou se polisye tou, oubyen polisyè, minòt ou a pa fèt pou pitit ou ni pou madanm ou. Ou dwe yon konseye anndan kay la. Ou dwe yon moun ke fanmiy lan ka konte sou li, ki pa pè rakonte w tout ti bagay. Ou dwe la pou yo menm a chak fwa ke yo bezwen w. Fwaye a dwe 50-50. Lè n di 50-50 lan, ou gen dwa toujou panse ke fi yo, yo pa fè travay nan kay, yo pa fè travay. Ou menm ou gen dwa panse ke ou menm w al travay. Le pli souvan nou jwenn sa nan kominote ayisyèn nan. Ou jwenn gason an al travay, epi fi la rete nan kay. Epi ou menm menm ki sot travay, ou di se ou menm sèl ki redi, men non. Fi a gentan redi anpil. Li redi anpil anpil. Paske i redi pou bay timoun yo edikasyon, pandan timoun yo, i ka gen nenpòt 3 a 4 timoun, sa ap kriye la, sa ap kriye la. Fò l fè manje, fò l netwaye, fò l mete kay la klin. Lè w vini, ou jwenn kay la klin, se yon bann travay, paske fi la i travay lajounen tankou lannwit. Twazyèm bagay ke n ap di, evite de diskisyon anndan kay yo, anndan kay yo, nan tout kote ke nou ap viv la, nan ozalantou de nou menm, evite diskisyon sou timoun yo. Sa ka koz gwo dega nan lavi yo. Evite pou nou pa fè diskisyon, paske lòske n ap fè diskisyon, timoun nan gen dwa pran pou yon lòt oubyen pran pou sa, ou di mwen si pa di w anyen, sa pral gen repèkisyon sou lavi l. Paske li menm tou, demen si Dye vle, li pral bati yon fwaye. Fò evite sa yo pou pa koze dega nan fanmiy lan. Katriyèm bagay, lè ke ou menm ou ap viv ansanm avèk madanm oubyen mari w, se pou toujou apresye l, pa dekouraje l nan travay ke l ap fè a, toujou ba l enpòtans. Nenpòt ki jan de travay l ap fè a, toujou bay travay pa y enpòtans. Chak moun fè sa nan wòl pa yo. E w ap vin wè ke fwaye a ap byen fonksyone, ou p ap gen pwoblèm demen. Lòt bagay ke m ap di w, evite pou w kan moun nan ap di pozitif, pozitif, toutan moun nan toujou di se pozitif ke i wè. Sa vle di, kon moun nan di, bon, oke, mwen m ap soti, m ap prale la. E ou wè moun nan toujou di w, wi, ou mèt ale. Tout bagay, wi e amèn, wi e amèn. Fò kòmanse poze tèt ou kesyon pou wè kisa k ka pral gen dèyè do l. On lè tou, fò w fon chita lakay la pou w pa soti. Pou w di, fò m wè kisa genyen dèyè do sa a ki fè ke jodi a, m ap swiv sa k ap pase. Chak tan m toujou di, m ap soti, m ap soti, entèl toujou di m wi. Oudimwens m ap bay yon biznis, entèl toujou di m wi, li pa janm refize m anyen. Pou m wè demen si Dye ve, si l ap soti tou, lè m vin di l non, pou sa pa koze pwoblèm. Se pou swiv, se pou anndan kay la toujou gen dyalòg. E dyalòg yo dwe fèt a ui klo. Lè m di a ui klo, timoun yo pa sipoze nan gran dyalòg de diskisyon yo, pou pa koze dega nan yo menm. Oke, pou senkyèm bagay, nou kapab di, lè ke ou gen yon fwaye, ou sipoze ba timoun nan yon edikasyon ki strik. Ou sipoze bay madanm nan abitid, bay mari a abitid, jou ke ou pa la, pou ke li kapab toujou sonje ke ou te enpòtan nan vi a. Pou timoun nan, se de mèm. Toujou fè l zanmi w, e sa k ap pèmèt ke li reyisi nan lavi. Paske gen de bagay ke l ap anvi di w, lè ke ou fè l pè w, li p ap ka parèt devan w pou l vin di w yo. Pou sizyèm bagay, m ap fè nou pa de sa, se ke yon moun ki gon fwaye, paske gen plizyè tip de fanmi, gen fanmi fème, gen fanmi ouvè. Fanmi fème a, se fanmi papa, manman, pitit. Fanmi sa, nou dwe detache de lòt fanmi, lòt fanmi elaji a ki gen tantann, manman, grann, grann, tout sa yo. Lè ke n ap regle yon bagay ki pou fwaye pa nou, evite pou ke moun sa yo, yo pa mete entèferans. Pou ke yo pa vin rantre nan dosye a, yo kapab gate y pi mal. Sitou, si paran pa t renmen fiy la, oudimwens si paran pa t renmen gason an, nou ka konstate ki kantite dega sa kapab fèt. Se sa fè jodi a, m vin di nou, evite pou bagay sa yo pa rive nan fwaye nou. Setyèm bagay, pou ke nou kapab fini ansanm avèk sèt konsèy, sèt bagay sa yo ke nou pote pou ou pou evite anndan fwaye yo. Se toujou anbrase lide chak moun. Lide timoun nan, lè timoun nan pote yon bagay ba w, li di papi oubyen manmi men sa m fè, se pou toujou ankouraje l, ke l te bon, ke l pa t bon. Sitou timoun ki ap aprann li avèk ekri yo, lè yo fè yon imaj, pa kouri di, o sa pa bon! Men non, pa fè l konsa. Tou senpleman di, li bon wi, men kontinye sou menm lanse a. Pa dirije timoun yo pou di yo men se sa pou yo fè, non kite yo, ba yo yon oto edikasyon. Korije yo chak fwa ke yo fon ti erè. Kou pa ranje timoun, men okontrè se dyalòg ki ranje timoun. Madanm nan dwe gen menm konpòtman, mari a dwe gen menm konpòtman, epi konsa tou w ap wè fwaye a ap mache a mèvèy. Se te tout konsèy sa yo nou te pote pou ou jodi a. Se zanmi pa w, Cetily Exantus ki t ap prezante w bèl ribrik sa ke w renmen anpil, ki kapab pèmèt fwaye w kontinye mache. Sa se trè enpòtan. Nou te sou Pwojè Mag. M ap di w babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. W ap rejwenn nou ankò sou menm ribrik sa ki se Konsèy sou lafanmi. Pa bliye abòne sou chanèl la, like videyo yo, sa ap pèmèt ke w rete konekte ansanm avèk nou sou chanèl pa w la, sa w renmen anpil la. Babay, a la pwochèn!